Medam, mesye, entènèt, bonjou, bonswa. Jodi a se yon gran plezi pou nou jis pou nou fè yon pale konsènan la reyalite di peyi Dayiti, sitou nan kad ensekirite, manifestasyon, opozisyon e pouvwa an plas. M panse ke se nou menm aleksteryè a ki bokou plizoumwen pi byen plase, jis pou nou ta revandike, pou nou ta bay pwennvi nou e fè revandikasyon pa nou pase. Etanke yon moun depi 86, aprè yo te ba nou espwa ke Ayiti libere, yo te fè nou konnen ke avni nou depann de peyi nou. Aprè 86 sa, se ke nou vin wè sa ke nou vin twouve ke nou twouve ke espwa nou, avni nou depann de Sendomeng, de Etazini, Kanada, Lafrans, Chili, Brezil. Anben, sitou arive nou jodi a nan 2020 an, m panse ke se yon moman de grande envergure, se yon moman de refleksyon jis pou nou fè yon analiz de nèg 86, de nèg 86 sa yo, anviwon de 30 a 35 an, ki arive fè tout sa yo konnen, tout sa yo pa, tout sa yo konnen, tout sa yo kapab pou yo arive mete peyi a nan sa l ye la jodi a. M panse se pa yon sekrè pou nou pou nou youn, m panse se pa yon sekrè pou nou, pou pèsòn, sitou nou menm ki aleksteryè e sèten nan nou tou ki ankò ap viv nan peyi a, de sitiyasyon melankolik de 1986 a nos jours. M panse ke ti pale sa ke nou pral fè a, nou pap twò long, men jis nou pral fè yon ti pale konsènan depa de 50yèm lejislatif la ki te gen de gran senatè ke nou te espere anpil bagay de yo, malerezman ki pase inapèsi nan palman an. De gran senatè, de gran depite kòm Jean Renel Senatus, lè Jerry Tardieu, lè Cholzer Chancy, ann pran lè Bruno Joseph. Ke jodi a la nou oblije fè yon analiz jis pou nou wè anba yo, pou nou wè ke pou nou wè ke liberasyon ke yo t ap pote a, chanjman ke yo t ap pote aprè 86 la, aprè 30, 35 an, pou nou wè ke, pou nou demoute lè blofè, pou nou eseye montre ke nou konprann yo, nou wè estrateji yo, sitou lè, sitou anpil jounalis tou nan kad sa. Anben, se pa pou san rezon ke nou gen yon moso mizik la nou pral tande e ki pale de sitiyasyon Ayiti, de pwoblèm, de sa ke nou konfwonte diran sè 20 a 30 dènye ane. Ok? Pa gen pwoblèm, swiv ansanm avèk mwen. Èske n ap jwenn yon depite moral? Èske n ap jwenn yon senatè modèl? Konbyen vagabon ki pral nan tèt pati? Tout moun gen tò, nou tout gen tonton. Mizè a tèlman rèd, tout Ayisyen lage nan jèn, al pran manti Betesda, moute 1000 goud nan Dèlma. Sa ki di w yo se kretyen, foure yo nan komisyon, yo rantre nan kòripsyon, yo soti tèt ba. Sektè pwotestan, 52 pousan, papa pwotestan, al nan eleksyon, yo pa fè yo konfyans, yo fè 0 pousan. Gadon granmoun nan peyi Dayiti, men ti jenn gason lage nan bann kon. 65 goud pou yon dola, depite ap di pa pwoblèm. Tout moun gen tò, nou tout nèt. Wi, medam, mesye, bonswa yon fwa ankò. Sitou nou ko sot site kèlke non, sitou nou sot site kèlke non senatè la, e depite, sitou ki te fè pati 49èm e 50èm, 50èm, dènye, sitou 50èm, dènye 50èm lejislatif la. Kòm lè Jean Renel Senatus, Bruno Joseph, Jerry Tardieu, e tan dot, tan dot. Nou souliye sa yo senpleman paske aprè disfonksyonman du pouvoir législatif, il y a beaucoup qui étaient en bas. ale konstwi de pati politik, ale konstwi pwòp pati politik pa yo. Kòm pa egzanp, Jean Renel Senatus, Cholzer Saincy, Gracia Delva aya, Willo Joseph, Jerry Tardieu, tant d'autres. Sètadi ke se yon bagay ke nou te kòmanse wè depi arive de René Préval. M te ka di konsa depi an 90 tou, apre FNCD. E pou vin antre nan Lavalas, apre Lavalas, tant d'autres pati politik vin kreye. Malerezman, nou vin tonbe nan yon afè de 3 fèy tou avè René Préval ki mache nan menm lojik la. Aprè le départ de René Préval, ou vin jwenn yon tèt kale, etsetera, etsetera. Men, èske se sa ki solisyon an? Si sa te yon solisyon, nou t ap gentan jwenn, si sa te yon solisyon, peyi Dayiti t ap gentan sòti nan sa l ye an. Men si sa pa yon solisyon, ann pran le ka de senkantyèm, de dènye senkantyèm lejislatif la la. 60 pousan de nèg ki te anndan l, tout al fòme pati politik pa yo. Men nou rive nan moman la kounye a pou nou reflechi. Pou nou di li lè li tan, pou nou di Abraham di sètase. Paske fò n fè yon analiz de nèg sa yo k al fòme pati politik. Fòme yon pati politik. Yon pati politik pa yon boutik ou nèk leve jodi a ou fòme. Yon pati politik pa yon bank bòlèt. Yon pati politik pa yon, kòman m te kab di sa ankò? Pa yon lo bannann, yon lo patat. Men si nèg yo kontinye nan menm lojik sa a, nan menm stil sa a, fò n poze tèt nou kesyon pou nou di kon ake politik la, èske se pa yon biznis li ye vre nèg sa yo lè y ap poudre moun, èske se pa de afè pòch yo y ap regle, èske se pa de bagay pèsonèl y ap regle? Èske n ka di konsa ke, èske jenès la ka met konfyans yo nan nèg sa yo? Kwake yo gentan vann, yo gentan vann avni jenès la depi aprè 86, men aktyèlman la yo kontinye nan menm lojik la. Se sa n ka di aktyèlman? Senatus, Jerry Tardieu, Willo Joseph, Cholzer, Gracia. Ce sont des bluffeurs qui te fè pati de la 50e législative. Èske se de nèg ke nou menm nou ka di konsa ke ki t al travay pou peyi, yo pase, ki t al nan palman pou te defann pèp, pou t al defann mas defavorize a, kisa yo kite? Yo pa kite anyen. Yo pa kite anyen kòm achiv, yo pa kite anyen. Yo pa kite anyen kòm yon bagay ke demen si Dye vle omwen nou menm dyaspora lè nou antre nan peyi a nou ta di kon ke men sa yo kite jis pou du plan de vue de sécurité zéro. Du plan de vue ensekirite zéro. Tout bagay nèt zéro. Yo pa kite yon pwopozisyon de lwa, yo pa kite, yo pa fè ni pwopozisyon, yo pa ni vote, yo pa ni anyen, fè anyen menm, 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 menm gon peyi moun pa respekte moun, moun malere a gen dwa achte yon ti machin, se tèt fè mal, tèt chaje. Malere a gen dwa pase mizè mouton kay, gon bagay ki rele menm nan vyolasyon de la domicile privé moun. Sa menm menm pi rèd Ayiti menn. Pa gen anyen ki respekte nan sans sa menn. Ka swadizan tande yo di w ou te gen yon chanm sena. Ou te gen yon chanm palmantè ki te la menn. Pou fè lwa, pou fè respekte lalwa, pou fè respekte yon seri de prensip. Tou senpleman ou wè se de nèg ki ta regle afè pèsonèl yo, afè lajan pa. Se pa de nèg ki ta regle anyen serye. mesye? Anben, se jis pou nou te fè dè analiz. Nou sot tande ti moso mizik sa, se jis pou nou fè analiz, pou nou reflechi avèk Ayiti ke nou t ap reve a, Ayiti ke nou te di se pèl dè Zantiy a. Pou le moman, bon, nou pa wè ki non ke nou ta ka ba li. Pou le moman ke ki pa reprezante anyen sou sèn entènasyonal la. Antoulèka, jenès la pran men non. Pran leson de jan de lidè sa yo ke nou te voye reprezante nou nan 50yèm lejislatif la. Ke se nan pouvwa, ke se nan opozisyon an. Pou nou pa eseye mete konfyans nou nan yo paske yo deja gaspiye avni nou. Yo deja kraze peyi a, gaspiye avni nou. Yo rann ke avni nou depan de lentènasyonal, lavni nou depan de Sendomeng, de Etazini, Lafrans, Kanada. Antoulèka, jenès la, pran nòt. Pran nòt. Paske fò eleksyon fèt. Fò eleksyon fèt. Rèv nèg sa yo, se tranzisyon. Avni yo se tranzisyon. E yo tout pitit yo alesteryè. Nou menm, n ap toujou nan mizè a. Yo menm, yo pa fè pati klas mwayèn ankò. Se nou menm ki fè pati klas mwayèn. Kòm kwa ke nou kondane. Yo kondane nou pou nou rete kote nou ye a. Antoulèka, ranmase karaktè nou. Piu!